M pral ba w yon nouvèl la gason m ou pral sezi! Prepare w pou nouvèl sa. Men 5 moun ki pi popilè nan tout istwa mond sa depi lè li egziste jamè koni. A fwa w tande y ap pale w de Cristiano Ronaldo, Messi, Michael Jackson, tout se nad marinad pa janm gon moun ki pi popilè pase 5 moun sa m pral ba w yo la. Nou gen an senkyèm pozisyon, Nelson Mandela. Èske w te janm konn tande non sa? Misye se te yon politisyen. Alepòk, Mandela se te pi gwo lidè nan batay kont apartheid yo nan Lafrik di Sid. Li te enspire lemond ak lidèchip li nan batay pou libète ak lajistis. Li te vin premye prezidan nwa nan Lafrik di Sid. Aprè li te pase plizyè lane nan prizon. Nou genyen an katriyèm pozisyon Mahatma Gandhi, yon lòt politisyen ankò. Gandhi se te yon lidè nan mouvman lendepandans endyen kont Britanik yo. Li te enspire anpil lòt lidè atravè lemond antye. An twazyèm pozisyon nou genyen Albert Einstein. Se youn nan syantis ki gen plis enpòtan nan tout istwa limanite. Li chanje konpreyansyon nou sou tan an tan. Se youn nan syantis ki gen plis enpak jiska mentnan m ap pale avè w la la. An dezyèm pozisyon nou genyen Mohamad, pwofèt islam yan. Li fonde relijyon islam nan an setyèm syèk. Anpil moun swiv li e se youn nan relijyon ki gen plis moun aktyèlman kote m ap pale avè w la jiskaprezan. An premye pozisyon, m pral di w l ou pral sezi. Pa bliye abòne ansanm avèk paj la pou w ka jwenn plis enfòmasyon. An m fè yon soupi pou premye a. Jezi Kris. M pa di manti, li se figi santral krisyanis yo an premye pozisyon. Krisyanis yo se youn nan relijyon ki pi pratike nan tout mond lan. Li gen yon enpak enèjetik sou mouvman devlopman relijyon an, moralite ak filozofi. Atravè tout syèk yo. E gen moun tou ki kwè li se pitit Bondye. Depi lemond egziste, depi premye jiska venteyinyèm syèk, pa janm gen yon moun ki pi popilè pase 5 moun sa yo m di w.